Nou pa ka kite bagay la prale, ale, ale, ale konsa, paske li prale chak jou de mal en pire. M panse fwa sa, piske nou konnen gon dat fatidik k ap tann nou la, ki se le 7 fevriye, kote vrèman peyi a plonje nan yon veritab ensètitid, paske pa gen moun ki konn ki kote nou prale le lendemain du 7 février. Èske, piske nou konnen gon kategori de moun k ap mande pou prezidan repiblik la li ale 7 fevriye, piske selon gwoup de moun sa yo, se dapre sa konstitisyon di, se pral fen manda prezidan, e prezidan li menm, avèk ekip li, yo mòdikis sou fen manda yo a k ap rive a tèm 7 fevriye 2022. Sa vle di gon gwo litij la ant 7 fevriye 2021 e 7 fevriye 2022, e sa ki vrèman plonje peyi a nan latwoublay, gon kafou nan kesyon sa. Fòk nou di se yon kesyon ki trè, vrèman trè politik, e kèlkeswa pozisyon moun yo genyen sou dat sa oubyen sou kesyon sa, se yon pozisyon politik li ye. M panse, ryen ke pou sa, ane sa, m panse aktè kiltirèl yo, fò n ta fè yon ti kanpe sou kesyon kanaval la, pou n reflechi sou sa, paske èske nou dwe kontinye nan litij sa, kote gen yon gwoup moun k ap tire kòd, gen de gwoup moun k ap tire kòd la, epi nou menm pèp la nou nan mitan, e chak gwoup moun sa yo y ap tire l nan sans pa yo, pa nan sans pa pèp la, paske m pa kwè pèp la li nan kesyon ni 7 fevriye 2021, ni 7 fevriye 2022. Pèp la sa l bezwen, li bezwen lapè, li bezwen sekirite, li bezwen gen travay, li bezwen gen stabilite nan peyi a pou l viv. Kèlkeswa dat ki kenbe a, kèlkeswa gwoup moun ki ta gen rezon sou dat sa a, ant 7 fevriye 2021 ou 7 fevriye 2022, m panse la position du peuple haïtien se la position de la stabilité et de la sérénité, ke gen travay, ke larmoni rejwenn nan peyi sa a, ke pwotagonis yo, nou sa mesye sou menm tab pou n sove peyi a, paske kote ni pouvwa, ni opozisyon vle mennen peyi a, m pa kwè nou youn nou gen rezon sou sa, sou pozisyon nou an. Paske chak gwoup moun sa yo, se enterè pa nou, se kapris nou, se kapris nou nou bezwen fè pase, se ti gwoup pa nou nou bezwen al benefisye. Kòm jodi a, moun ki o pouvwa yo y ap benefisye, e lòt moun ki pa o pouvwa oubyen ki kanpe an opozisyon yo, nou deyò, nou deyò, oubyen nou pa anndan gato a, oubyen nou pa anndan bagay la, nou vle fè ôte-toi de là que je m'y mette la. M panse se sa l ye, e jodi a, kèlkeswa moun, m panse kèlkeswa gwoup de moun sa yo, ni moun ki nan opozisyon, ni moun ki nan pouvwa, nou youn pa nan avantaj pèp la. Paske nou chak ap defann enterè pa nou, nou chak ap defann enterè ti gwoup pa nou. Bagay sa ki met peyi a vrèman nan yon veritab limyè wouj. E jodi a la, tout moun ap viv avèk anpil pè. E aprè sa k pase maten an la, oubyen pandan jounen an anndan peyi a, anpil moun ap reflechi, èske lekòl dwe kontinye fonksyone, piske zak kidnaping yo pa epanye pèsonn, jan m sot di l lan, e tout moun, tout moun, tout moun, tout moun, e nenpòt ki lè sijè a kesyon sa, paske kidnaping nan, li vin jodi a yon kesyon politik e trè politik.